Fò di sa, non. La m ap kanpe, ok. Sa w ap pale, pale la. Non, gen kilo vin lakay mwen. Non, mon Dieu, kisa w vin fè la? Ok. Bon, m wè, m pral sòti, wè. Mwen pral sòti. Si w gon bagay pou di m, w ap kanpe la w ap di m. Paske mwen, m pa anvi tande w. Mwen ka nan diskisyon avè w. Wi, m nan diskisyon avè w paske w pa zanmi m ou vin lakay. Mwen pa nan diskisyon avè w. Kisa w vin fè lakay mwen? Pale, evidaman. M pa sou fè diskisyon, ok? Ou ka konprann sa? M pa sou fè diskisyon. Deja pou kòmanse ou gen rezon sou tout pwen nèt. Non men, kisa w bezwen? Pale avè w. Ok, m ap tande w. Tankou de moun ki edike. Anyen ankò. Donk rache nan valiz la? Non, ok, m ap tande w. Non, ou anvi bat mwen tou? Non, la m anvi tande w. Kòmanse kijan w ye? Sa enterese w? Wi. M di w sa wi, m pa sou fè pale anpil avè w, n ap pale tankou moun ki te al lekòl. An kounye a w bezwen pale tankou moun ki te al lekòl? Bondye papa. Avan ou pa t moun ki t al lekòl, men se kounye a w anvi pale tankou moun ki t al lekòl, pa vre? Nia, kijan w ye? Pa di sa, non, la m ap kanpe ok, sa w ap pale pale la. Non, gen kilo vin lakay mwen. Non, mon Dieu, kisa w vin fè la, ok? Bon, m wè, m pral sòti, wè, mwen pral sòti. Si w gon bagay pou di m, w ap kanpe la w ap di m. Paske mwen, m pa anvi tande w. Mwen ka nan diskisyon avè w. Wi, m nan diskisyon avè w paske w pa zanmi m ou vin lakay. Mwen pa nan diskisyon avè w. Kisa w vin fè lakay mwen? Pale, evidaman. Ok, m ap tande w. Aprè tout tan ke m fè ap sipliye w, malgre m te konn yon bon moun nan vi w, men pa bliye ke moun sa a, m te konn kèk bagay de li. E m te santi nan plas ou te ye a, li pa t plas ou. Se vre. Ou te bezwen yon moun ki plis konprann ou, yon moun ki plis ka ede w. Lè m di ede w, menm si se pa o nivo ekonomik, men yon moun ki pou pran swen w. Woodmin, tande m cheri. M prè pou m fè tout bagay pou ou. Se sa k fè jodi a la a, mwen deside ofri w bag sa a. Cheri, se vre ke mwen renmen w e m renmen w anpil, men konnen ke mwen, m pa pare pou sa. Cheri, nan ki sans w ap di w pa pare pou sa? M fè yon maryaj deja ki echwe. Al retante yon lòt, sa mande anpil preparasyon, anpil tan. Cheri, pa di sa pou blese w, bebe. Nia, m pa sou fè diskisyon, ok? Ou ka konprann sa? M pa sou fè diskisyon. Deja pou kòmanse ou gen rezon sou tout pwen nèt. Non men, kisa w bezwen? Pale avè w. Ok, m ap tande w. Tankou de moun ki edike. Anyen ankò. Donk rache nan valiz la? Non, ok, m ap tande w. Non, ou anvi bat mwen tou? Non, la m anvi tande w. Kòmanse kijan w ye? Sa enterese w? Wi. M di w sa wi, m pa sou fè pale anpil avè w, n ap pale tankou moun ki te al lekòl. An kounye a w bezwen pale tankou moun ki te al lekòl? Bondye papa. Avan ou pa t moun ki t al lekòl, men se kounye a w anvi pale tankou moun ki t al lekòl, pa vre? Nia, kijan w ye? Nia, kijan w ye? Ba w 30 minit pou di m sa w ap di m nan. Men, m ap pale avè w, fò m. Ok. Pa politès, Pa di m li, m ap deplase m kite w kanpe la. M se yon moun ki trè poli, m mande w kijan w ye, ke w reponn. M dwe fè sa, sa va viv mande sa. E mwen m pa enterese, m pa anvi reponn. Ok? Sa m pral di w yo men, si m ap pale avè w pa anvi reponn, men sa, men tout sa m pral di w yo tou pa anvi reponn. E pa lè m fin pale avè w. Sa ka rive m pa anvi reponn. M ka konprann ou an kòlè. Tanpri, mete l de kote pou n pale la. Ok. Kite mete pou jodi a sèlman. Ok. Nia, kijan w ye? M anfòm. Bon, men moun ke w pa mande m, mwen m pa fin twò anfòm. E m kwè w konn rezon an deja. Non. Ou manke m, cheri. Ah! Ou serye? Non, ou gen lè kilo ap vin di m manke w cheri, epi w ap rele m cheri ankò, men ou gen ki, non, sa, sa, ou pa genyen l? Non, ou pa gen sa? Paske m wè l byen laj nan figi w, gen lè se yon boul l ap boule, franchman. Paske si w ap. Si w wè ti dwèt ou k ap di sa, mwen m gen non. Non. Epi l ap griyen dan nan kò w sanwont. Se tout vi m cheri. Non, ou sanwont anpil. M pa ka ri. Cheri, leve atè a. Leve, leve. Men, se pa entansyon m sa. Cheri, non. Mi amor. Baby. Baby. Cheri, ou pa konnen m renmen w? Wideline, mwen konn sa, men ou poko janm ban m prèv la. Se nan bouch w ap di l. Ki prèv li ye? Mon cheri, imajine w, si ou wè m fè tout tan sa, m ap ba w l an bon kreyòl, m ap fè chen nan pye w. Ah cheri, ou.